Bonjou, bonswa, entènèt. Sa pral depann de lè ke ou chwazi tande m nan. Bon, jodi a mwen vini pou m fè ti pale nou de pwojè ke m gen yo, sa m vle lage, malgre m konn peyi a yon ti jan tout moun oblije ap viv an sere. Bon, m pral moutre nou kijan nou ka fè pou nou abòne paj YouTube mwen an. Tout moun konnen mwen menm se yon atis, m ap travay lontan nan biznis mizik la, bon, siksè a poko ka rive jwenn mwen. Kounye a m pran inisyativ pou m ka fè yon mobilizasyon pou nou ka ede m paske m gen plizyè. Pou chak moun, lanmou vle fè fou pou chak moun, oh, oh. Pa panike m bebe avèk tout sa w ap fè m yo. Mwen bò kote w bebe mwen sanble pa itil yo, oh, oh, oh. Lè m leve mwen ale, pa pran pòz w ap kriye. Fè konnen m pa t gen rezon, ke m pa t renmen w ak pasyon. Pa panike m bebe avèk tout sa w ap di m yo. Fin menase bebe, fin menase bebe. Pa janm bo kou, toujou sou kou, mwen la pou ou, m ap gade ou. Akoz lanmou ou vle fè m fou, lè m di bonjou ou fèmen bouch, oh. M ap di yon gwo mèsi a tout moun ki te chwazi tande m epi ki te chwazi al abòne chanèl YouTube mwen an. N ap kwaze a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Bye. Gen de pafwa ou jwenn chans ou, w al damou moun ki pa pou ou. Nou toujou ap di se fòt lanmou, fòk ou jije pou kondane. Yo toujou di mwen chaje fi, lè w jwenn yon moun ka fè w rejwi. Sa ou pèdi ou pa twouve, zanmi toujou.